Bonswa, bonswa mes amours, sa depan de kilè wap gade m, ou menm kap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Miss Yabin Chipiro ki antre ankò yon fwa lakay ou. Jodi a mwen vin fè yon brèf pale ansanm avèk ou konsènan planin. Se yon sijè ki trè vas, men se yon sijè ke nou pap ka vrèman devlope. Se nan yon live pou nou ta devlope l. Nou pwomèt ou ke yon jou nap fè yon live pou nou pale de planifikasyon familyal. Men nou gen kèk ti zanmi ki poze nou kesyon sou planin, se sak fè ke nou vini jis pou nou ka reponn avèk kesyon sa ke ti zanmi an te poze an. Ok, ki efè ke planin nan fè lakay fi a. Ok, nou konnen wòl planin nan li menm li la pou li bloke ovilasyon an, li anpeche ke ou ansent, sa vle di li bloke pou ou pa libere ovil. Yon fwa ke ou pa libere ovil, sa vle di depi pa gen ovilasyon, pa ka gen gwosès. Gen yon seri de moun, nòmalman nou konnen gen chak moun, gen moun kò yo adapte a planin nan pi byen pase yon lòt moun. W ap wè gen moun ke li bay efè segondè, li maltrete moun nan, gen moun li pa fè l anyen, gen moun li fè l byen, li pa deranje l. Men w ap wè gen yon seri de moun, pa egzanp, nou konnen gen moun ki pran konprime an. Konprime a nòmalman lè w ap pran l ou kòmanse l apati de premye jou jisko senkyèm jou de règ. Sa vle di si ou pa ka pran l kòmsi pandan règ la fini an, fòk ou trè atansyon. Ou pran l jisko premye, ou tande, antre premye o senkyèm, jiskaske ou kontinye l, ensideswit, jiskaske plakèt lan fini. Paske nòmalman nou konnen ke planin nan ou pa ka manke l, ou pa ka bliye. Yon fwa ke ou bliye pran planin nan, se pou kouri pran doz lan, doz ke ou manke a, epi ou kontinye. Paske pa di, ok, m bliye pran planin nan, e tandiske lè m rive pou m pran planin nan, non, m p ap pran l ankò. Non, se pou pran l paske nenpòt ti erè w pran nan planin nan, ou ka ansent. Se sa fè w ap wè gen anpil moun ki ansent, y ap di, oh, m fè planin kanmenm, m fè ansent. Sa li ye, yo pran li avèk neglijans, yo pa byen kontwole, yo pa fè pridans lè y ap pran planin nan. W ap jwenn nan planin nan, gen moun se konprime a li fè byen, gen moun konprime a pa fè l byen. W ap wè gen moun se enjeksyon an ki fè l byen. Ok, lè ou pran enjeksyon, nòmalman enjeksyon an nou konnen ke enjeksyon yo rele l Depo Provera, se li menm ke moun yo konn pran IM, ou gen dwa pran l nan dèyè oubyen ou pran l nan ponyèt. Men nòmalman ou pran li chak 3 mwa. Chak 3 mwa depi dat lan rive ou sipoze al renouvle l. Ok, mes amours, nou konnen gen plizyè sòt de planin. Mezanmi, gen anpil planin timoun. Gen plizyè sòt de planin. Gen planin se piki, gen planin se pilil, gen planin tankou kapòt. Lè w ap sèvi ak kapòt, se yon fòm de planin li ye paske li anpeche ke espèm nan antre anndan vajen w pou li fè kwazman avèk ovil ou, lè sa pou al, pou li anpeche gwosès. Nou konnen ke gen ligature des trompes, kote yo klanpse twonp lan pou evite pwosès yo fèt. Nou konnen ke gen yon seri de kapòt feminen, tou sa, gen planin nan ponyèt. Mezanmi, gen plizyè sòt de planin. Sèlman dèfwa, ou sipoze chache yon planin ki adapte avèk kò ou. Ok? Nan planin nan, gen plizyè efè ke planin nan ka prezante. Mezanmi, planin nan gen plizyè efè l ka prezante. W ap wè dèfwa, planin nan, sa li fè, ok? Dèfwa li fè ou gen yon règ lejè, règ la pa vini anpil, règ la vini vrèman kòmsi lejèman, ok? Règ gen dwa l parèt, li vide tou piti, epi kòmsi se sal li sal kilòt ou l pa vide vrèman. Epi li konn gen, li ba w tèt fè mal, li konn ba w gen gwo mo de tèt, ou konprann? Règ la, li konn ba w gwo tèt fè mal, epi li konn fè ke ou gen sechrès, sechrès vajinal. Le pli souvan, lè jan de bagay sa yo prezante, li konn preferab ke yo konn konseye nan ka sa moun nan ka itilize jèl librifyan, ok, ki pou ede ke vajen moun nan librifye, ok, sitou lè li nan rapò seksyèl. Epi li konn fè moun nan gen pèt de san, sa vle di kilòt moun nan toujou ap sal, menm si se pa lè l gen règ, ou wè moun nan konn gen kilòt li ki ap sal. Epi tou, li konn rive, dèfwa, ou konn wè, le pli souvan sa ap koupe lè l kòmanse abitye ak kò w. Le pli souvan sa yo konn prezante se lè moun nan poko, lè. planin nan ke moun nan fè a, li poko abitye a kò moun nan. W ap wè ke li konn ba l sen sansib, sen l yo konn lou, ok? Epi l konn fè vant ou gonfle, sa detan avèk moun ki gen pwoblèm endijesyon, moun ki gen pwoblèm entesten, ok? Li konn fè moun nan gen bouton nan vizaj li tou timoun, li konn fè moun nan, kòmsi non, yon sèl bagay, li konn redui kranp manstriyèl. W ap wè moun ki fè planin e pa fasil, w ap wè l gen doulè, kòmsi l gen doulè vant fè mal, kranp manstriyèl. Epi, ou konn jwenn, sorry, lakay yon seri de moun, planin nan konn ba yo bouton, ok, li konn fè yo gen apeti, se sa k fè w ap wè gen moun ki fè planin, epi yo konn gwosi, yo konn pran anpil pwa, ok. Li konn fè dèfwa tou, li konn fè moun nan gen twoub dimè, ou konn wè moun nan toujou su lè nè, moun nan toujou move. Ou konprann sa m di w lan? Moun nan toujou kòmsi ou wè l pa de bòn imè, moun nan toujou bagay, li toujou su lè nè, tou sa, planin nan konn fè sa. Epi li konn fè dèfwa tou, li konn ba w enfeksyon vajinal tou. Men lè jan de bagay sa yo prezante, kè w pa bezwen kase, se nòmal, w ap wè y ap vin ale avèk le tan. Kòmsi lè kò w kòmanse abitye avè yo, ou p ap santi yo ankò, mes amours, ok? Si w te. Ok cheri m yo, tankou mwen di nou, se yon sijè ki trè vas, li gen anpil bagay anndan l. M pwomèt nou m ap fè yon live pou nou epi pou m eksplike nou davantaj. Mwen renmen nou anpil, m ap tann nou pou yon lòt pwochèn videyo. Si w poko abòne, m ap ankouraje w fè sa cheri. Cheri m yo, ou p ap regrèt, e sitou lè w ap abòne, pa bliye sone ti klòch lan pou w ka gen notifikasyon de tout lòt videyo n ap poste yo. Ban nou yon like si w te renmen videyo a, pataje l avèk yon lòt zanmi w, yon fanmi w, pou yo ka benefisye menm sa w ap benefisye a. Nou renmen w anpil. Tankou nou te di w, se yon sijè ki trè vas. Nou jis sèlman reponn kesyon pou yon zanmi ki te poze nou l. E nou gen pou nou fè yon live pou nou eksplike w davantaj de sijè sa. Ok mes amours, bye bye. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.